because there is a mistake that was made. Nou akonpaye de yon gwo delegasyon. We have a great delegation. Madam Monique, ki soti nan zòn Plato Santral, And we have anndan peyi Dayiti, She is from ki nan domèn edikasyon. A geographical department which is called Plateau Central. She works in education. Madam Netland, ki soti nan zòn Latibonit, And we have ki nan domèn sante. She's from another geographical department. She works in health. E pwofesè Merilos se li menm ki yon jèn k ap dirije Pitit Desalin anndan pati m ap dirije an. And Professor Antoine Merilus, called Merilio, I am responsible for the youth section in political party Pitit Desalin. Nou pran lapawòl deja anpil, anpil kote nan mond lan. We have speeched in many, many places all over the world. Nou pale pandan twa fwa anndan Nasyonzini. We have already speeched during three times in the UN. Gouvènman brezilyen te envite n, nou te pale. I was invited by the Brazilian government. Gouvènman venezyelyen te envite n, nou te pale. I was invited by the Nou pale anpil kote. Venezuelan government. M vizite anpil peyi nan mond lan. I have visited many places, many countries all around the world. Men se pou la premyè fwa m ap vizite yon peyi, epi m wè tout moun yo sanble m. But that's the first time I have visited a country where everybody looks like me. Mwen pa vini kòm yon etranje isi a. I have not come here as a foreign person. Mwen vini lakay mwen. I've come back home. Avan m pale, Before I keep on talking, m te vle, nan non peyi Dayiti, nan non pèp ayisyen an, nan non peyi Desalin nan, pou m ban nou tout gwo salitasyon ke nou merite isi a. Before I keep on talking, I wanted, on behalf of the whole Haitian nation, on behalf of all the groups in Haiti, to thank you for accepting my presence here with you. Apre 218 lane, After 218 years, nou deside, we have decided Afriken, sa ki nan kontinan afriken, that people in the whole continent of Africa, nou menm ki an Ayiti, and all of us who are there in Haiti, wi, nou an Ayiti. Yes, we say we are in Haiti. Men Ayiti, But Haiti se yon zèl ki soti nan kontinan afriken an. is a wing from a huge bird from the African continent. Ki al tonbe an Amerik. And which it has been dropped there in America. Sa vle di kisa? What does this mean to you? Sa vle di, nou se yon sèl. It means all of us are one. Apre 218 lane, After 218 years, yo te izole nou. We were isolated. Pwoblèm diplomatik. Diplomatic problems. Pwoblèm transpò. Transportation barriers. Pwoblèm kominikasyon. Communication barriers. Jodi a, nou vin kraze tout baryè sa yo. Today we are coming here to demolish those barriers. Jodi a, Today, m vin pale la a, se sa Desalin ki se papa nasyon, oubyen papa liberasyon, oubyen papa libète peyi Dayiti a, se sa l konn di yo m pral repete la a. I've brought to you Jean-Jacques Dessalines' words, what he used to say. Jean-Jacques Dessalines is the founder of the Haitian nation. I've come here to bring you his own words. Li se te yon Ibo. He was an Igbo. Yon senp esklav. A simple slave. Ki goumen. Who fought. Avèk pi gran lame ki te egziste nan mond lan alepòk. Against the biggest army which existed in the world at that time. Li travay pou ban nou liberasyon peyi a. He fought to set us free. Li te di yon bagay. And he said one thing important. Konnen idantite w. Know yourself, know your identity. Idantite nou se moun. Our identity is human being. Men ki moun ou ye? But now the question is, who are you? Si w pa konn ki moun ou ye, What kind of human you are? Ki bò w sòti? If you don't know where you are from, ki bò nou ye, where we are, e ki bò nou prale, and where we heading to, ou p ap ka jwenn sa w bezwen pou vi w oubyen pou vi pèp ou. You will not be able to find what you need for a living and for the nation to live. Nou se Ibo. We are Igbo. Nou se pitit Desalin. We are pitit Desalin. Pou nou vin la a, To come here, nou fè 28 èdtan nan avyon. We spent 28 hours in an airplane. Mwen menm pèsonèlman, I, personally, m fè 12 èdtan anndan ayewopò Istanbul lan. Spent 12 hours in Istanbul airport. Nou pa te dekouraje. I was not discouraged. Men lè m rive isi a, But when I came here, m vin gen plis kouraj. I got more strength.